Ti demwazèl ki ret anba a menm. Ti demwazèl ki ret pi ba la menm. Ti demwazèl wouj la. Sa k rele Clara a menm. Clara? Clara menm. Li pa deklare? M tèlman renmen ti dam sa menm. Wè m ap rive sou ti dam sa kanmenm wi menm. W ap rive sou li? Wi. Ou genlè pa bon nan tèt ou baz. Kòman sa? Gad on tenten mesye. E pa ti fanm m renmen anpil la menm. Ti fanm ou renmen anpil non monchè. Oh! Koute misye. M renmen avè li frè. Li di li pa gen mennaj non menm. Kòman li pa gen mennaj la? Manzè e mennaj mwen menm. Ou konnen m la m anfòm wi. Moso. Wi. Fè jèn sa nan lari a? A oblije. Bon, bon m di nou, ou konnen, ou wè misye, patnè m nan, misye patnè m li ye. E m di misye konsa e mennaj mwen ye. Men, e fò ta fè yon jan mwen pou nou pou m ka al kot misye paske m toujou di misye e mennaj mwen ye, misye pa kwè kounye a, fò ta fè yon fason. Bon, sa pap gen pwoblèm non, depi w met lajan deyò. Kòman? Pou m ba w kòb? Oh. Ah, ok, ou pa gen pwoblèm. Sa va? Oh, monchè, pou m te di w yon bagay men nou pa konn. Kèt, m panse se yon bagay manti w t ap fè wi menn. Ou pa konnen manti. Kèt, fè, bon, m poko, jiskaprezan m poko kwè toujou non menn. Chita, chita nan mitan. M poko kwè toujou non menn, talè. Bon, m poko kwè toujou menn. Kòman w pa kwè a? Non, m pa kwè menn. Bon, e madanm mwen li ye, èske m pa ka. Talè, bo l, bo l mwen, bo l mwen. M pa ka bo l? Bo l mwen, bo l mwen, M pa ka bo l, èske m pa ka bo l? Cheri, fò m bo w wi, paske misye di, misye pa kwè. Misye pa kwè. Mwen, m ap demoutre w, m ap demoutre w. M ale, m ale mwen menm. Kèt! Kèt mesye! Gad travay manzè fè m mesye! E pa sou foulè a ou te ye menm? Kòman sou foulè a la? Gad, eh misye mawozo mesye!